Videyo sa, m konnen nou deja, m konnen anpil moun pral bezwen pou yo lapide m nan kòmantè lan. M pwofite di nou chanèl sa se chanèl pa m li ye, se mwen k dirije l ankò yn fwa. Mwen poste videyo m vle sou li, mwen fè reyaksyon videyo m vle sou li. M pa wè oken enterè pou on moun vrèman ou fistre pou sa. So mwen di nou sa ankò, whatever moun k ap vin pale an, m ap flush ou. M ap flush. Ou sipoze kanpe anmède Dine. Medanm Dine avèk bout zèzèl pi pito. Ou sipoze. Bonswa, bonswa YouTube, sa k ap fèt? Se Doudoune Black Haitian. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen nan kay lan la. Sa k pase, sa k pase, sa k ap fèt? Si ou poko abòne avèk chanèl mwen, fè sa kounya. Si ou poko like, fè sa kounya. Si ou potko kite yon kòmantè, fè sa kounya. Videyo mwen pote di an se yon bagay k ap fè aktyalite kounye a la sou entènèt lan, ki se Blondine avèk Florence. Florence gen yon mizik ki rele Site non l, e Blondine gen ki di konsa, lè l di Blondine w ap di Queen nan. Rete branche. Ok, so mwen pral pase mizik Blondedy an pou nou kapab tande mizik lan. Ret branche. Èske nou konnen sa mizik sa vle di papa? M pa tande lòt mo nan mizik sa, m tande se mete men w anlè pou salye Queen. M pa tande lòt mo nan mizik sa. Èske nou konnen sa mizik sa vle di? Èske nou konnen kot pye mizik sa ye? E kote mizik sa ap rive? Si nou konnen, kòmante pou mwen silvouplè. Paske mwen menm, pèsonèlman, m pako konnen. But, se jis m tande mete men nou. Se jis mwen tande se mete men nou anlè epi salye Queen nan. M pa konn tèt mizik la, m pa konn pye l, m pa konn fen l, m pa konn kote l ap rive e ni kote l pwale. Antouka, jan moun Facebook yo di, oh li konn chante oubyen l pa konn chante an. So, kanmenm, li ba yo yon bagay kenbe. Tande byen. Hey. Mezanmi, kote bagay sa prale? When I say Blondie, you say Queen nan. That's all. Lè l di Blondie, fanatik yo menm ap di Queen. Antouka, e fanatik nou ye, paske m konnen nou gon mòd n ap lapide moun pou li, enben di Queen nan. Lè l di Blondie, di Queen nan. Bouch nou te mèt fè nou mal, pa janm pe. Sispann. Sispann! Tout jounen n ap joure pou li. So, jodi a li ban nou travay pou nou fè. Kounye a n ap gen bagay nan men nou. Paske lè l di Blondie, nenpòt kote l pase, ouvè bouch nou, di Queen nan, pa janm pe. Tout tan l ap di Blondie nou menm, di Queen nan, pa janm pe. Paske li ban nou travay pou nou fè la. Lè l di Blondie. Ok, so nou pral pase pou Florence ki di site non. Fòk a site non. Ey, ey, site non mwen, I don't know. Ok, so kounye a n ap pase pou Florence. Kòm nou tout nou deja konnen Florence, m pa bezwen konnen si fanatik Florence pral anba videyo sa. M pa bezwen konnen konbyen fwa ou pral lapide m. M pa bezwen konnen kisa ou gen pou di m. Antouka, tout lèt gen repons yo. Vin lapide m. Ni moun Blondie yo, ni moun Florence yo vin lapide m, ban m baton. Ok, so, Paske de mizik sa yo m pa konn ki wout y ap fè, paske m wè youn rele site non, youn ap rele lè l di non l, pou yo rele l Queen nan. M pa wè ki sans mizik sa gen pou mwen menm. M ale. Antouka, moun yo gen lajan yo, yo fè sa yo vle avè l. Yo fè ti bout mizik yo, enjoy ti bout mizik la avè m tande. Enjoy li. Ann al tande Florence kounyè a. Ok, la nou deja tande site non, fò w ka site non, gwo bouda, gwo dada, b, b, e, tout moun sa yo, so mwen site non, paske konnen yo mèt gen gwo dada fake, m ap vin lapide m yo, ok, gwo dada silikon, and then si yo di yo kisa yo mete ladan ki pou fè l gwo, ok. Vin lapide m la anba ti tèt chanèl mwen an. Kòm nou deja fè, nou toujou fè sa, nou toujou fè sa, ok, fè sa. So kòmante di m kisa nou panse de moun sa yo, de mizik sa yo ki apèn soti an. Site non ki pa Florence avèk Blondine Ferdinand pa l la ki rele lè l di non l ki se Blondine pou fanatik li yo reponn pou yo di l Queen nan. So kòmante di kisa nou panse de 2 mizik sa yo e ki kote sa yo pwale. M pa jwenn anyen nan 2 mizik sa yo ki gen rapò ki pote yon vizyon pou jenès la paske pa Florence lan lap pale de site non epi lap pale de gwo bouda li genyen an epi lap pale de be be bitch sou why like lap joure a yon moun se konsa mizik li ye se kòmsi li avèk yon moun m pa wè anyen ki pote m pa wè yon mesaj ki pote pou jenès lan nan mizik lan ditou pa m chèche mizik la m tande l m tande l m tande l listen listen to this music over there's no lesson m pa tande okenn leson anyen. M tande l over and over. Men zòrèy mwen la, but m pa tande okenn leson. So ou menm si w aprann yon leson, paske m konnen nou, nou renmen joure, m konnen gen anpil nan nou k ap kontan, k ap aprann yon leson de li, paske l ap, l ap joure ladan l. Epi, pa Blondine nan menm, li menm, l ap pale de site lè l di non li, pou yo di Queen nan. So, atache manke jwenn sans li, lè l ap site non l di Queen nan, Queen nan, Queen nan, Queen nan, Queen, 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 Queen. Mezanmi nou tout se Queen. Nou pa konn sa? Nou tout se Queen sou tè a. M wè gen anpil moun k ap wè, anmwey, Queen nan, Manmi Carole, Manmi Carole. Oh! Moun yo prèske pèdi souf yo. Talè, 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 ban m ban nou, ban m ban nou, ban m ban nou tande bagay sa. Moun yo prèske endispoze nan mitan gwoup lan pou yo rele Queen! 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 Oh! Nou tout se Queen! Nou tout se Queen! Queen, Prince, Princess, Rèn, Wa, nou tout, nou chak grenn sou tè a. Pa konpare tèt nou pi piti ke yon lòt. Mwen gen anpil moun ki fè sa souvan. Pa rantre, nou rantre tèt nou twòp. Nou rantre tèt nou twòp. M ap di nou sa, nou rantre tèt nou twòp. Nou fè sa souvan, nou jis antre tèt nou, tandiske nou se queen nan tou, tandiske nou se wa, nou se rèn, nou se prens, nou se prensès nan, ok? Se pa yon sèl moun pou n ap kouri, queen, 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 oh, no! Tande sa. Mwen fini pati cheri pati Men koze a pran lari pati cheri pati Retounen. mete fen avèk videyo sa. M konnen nou deja, m konnen anpil moun pral bezwen pou yo lapide m nan kòmantè lan. M ap tou pwofite di nou chanèl sa se chanèl pa m li ye, se mwen k dirije l ankò yn fwa. Mwen poste videyo m vle sou li, mwen fè reyaksyon videyo m vle sou li. M pa wè oken enterè pou on moun vrèman ou fistre pou sa. So mwen di nou sa ankò, whatever moun k ap vin pale an, m ap flush ou. M ap flush ou sou chanèl mwen an, m toujou di yo moun sa, lè ou fè yon move kòmantè, m ap ripòte ou bay YouTube epi m ap efase kòmantè ou an. Respekte tout kòmantè nou yo, bay opinyon pa nou, sa nou panse de videyo mizik Blondine nan avèk Nipa Florence lan. Florence genyen site non l li menm li ta renmen yo site non l e l ap pale de gwo dada silikon li an li genyen an e Blondine menm ap di konsa non l epi pou fanatik li reponn li se yon queen. Se sa sèlman m tande nan mizik la but m pa wè leson ki gen nan mizik la pou jenès pou fanatik pou anyen. So ou menm si w wè yon leson si zòrèy ou pi bon pase zòrèy mwen bay li nan kòmantè lan di m ki leson ou tire de mizik la. Epi m ap di w se te Doudoune Black Haitian mwen renmen nou tout k ap sipòte chanèl mwen an m ap wè nou nan yon lòt videyo bye.